Mezanmi! Gad gwòsè yon wont mesye a fè m non. M kanpe devan mesye a, m tèlman sezi m ap tranble wi. M di mesye a eskize, eskize. Oh! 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 Franchman m dekontwole jis kounye a, m pa konn ki bò wout kay mwen ye non. M pa konn ki bò m pase m al lakay mwen non. Oh! Oh! Gad kòman moun isi frajil mesye. E, direktè a gen rezon l vre wi. Anpil Ayisyen konsa yo ye, lè y al dèyè travay nan men yon moun, yo pa menm konn moun nan, yo gentan ap rakonte moun nan tout pwoblèm yo k ap pase anndan kay yo menm jou a. Y ap pale moun nan tout kòman y ap viv, kòman y ap mal viv. Sa pa enpòtan vre. Se yon travay ou vin chache, mennen yon CV vini, di moun, pou moun nan wè kiyès ou ye, ki jan de travay ou ka fè. Hee, mezanmi m wont wi. Franchman m pa konn ki bò m mete tèt la. M bliye wout kay mwen, m fè yon ti chita pou m poze m. Lè m sonje kay mwen, m ale. Bonjour monsieur, èske mwen kapab ede w? Sa fè lontan mwen obsève w kanpe la, w ap plede pale, pale e. Di m non, èske mwen kapab ede w? Mwen se madam Fabiola Durosier, sa se biznis mwen ki la. Di m non, ou gen yon pwoblèm ak biznis lan? M wè ou kanpe la depi talè, w ap plede pale, pale, pale pou kò w. Di m non, sa k pase w? Bonjou, bonjou madam. Non madam, mwen pa gen pwoblèm avè biznis ou a non madam, mwen pa gen pwoblèm. Okontrè se nan zòn nan m te ye la. Se nan konpayi Salomon a m te vin chache yon ti travay la. Direktè a mal resevwa mwen epi sa l te di m yo fè m mal, m ap repete yo. Epi konsa ou vin parèt la, ou di m ap pale pou kò m lan. E pa yon bagay ki mal, m pa gen anyen avè biznis ou a non. Okontrè mèsi pou jantiyès ou wi, paske gen moun ki wè m kanpe la, yo ta fè m malonèt paske se devan biznis yo wè m kanpe, m ap pede pale a. Dezole pou sa wi, se pa fòt mwen madam, dakò? Ey, ti jènjan, ou pa konn kote w pran la? Humm. Direktè konpayi sa ou wè la, misye malelve pase yon kochon kreyòl wi. Ou genlè pa konnen, ou pa fè nouvèl. Nan men mesye sa w al chèche travay, hey, mesye sa te ka voye w anlè l bliye atrap ou wi. Se yon kochon kreyòl yo rele l wi nan zòn nan la wi. Nèg sa pa manyen anyen frèt non. Hey, ou pa bezwen di m kòman nèg sa voye w anlè l pa atrap ou. Si w te konnen, m pa kwè w ta pral la, paske pa gen yon moun nan zòn nan k ap janm adrese misye pou travay non. Nèg sa pa manyen anyen frèt menm non ti gason. Oh! Men kote w sòti menm ou pa konn nèg sa non. Pa di m nèg sa kouri dèyè w non. Bon madam, kòm ou mande m dyalòg, ban m fè yon ti pale avè w. Mesye a se pa yon moun m konnen, se yon zanmi m ki di m y ap bay travay la nan antrepriz la ki fè m vin chèche yon ti travay. Lefètke m ale san yon CV nan men m, mesye sa voye m anlè l pa atrap mwen mezanmi, si m pa kouri soti anndan antrepriz sa, eeyy, te ka menm endispoze tèlman m wont. Ay, m te prèske toufe, menm souf m pa t ka pran ankò anndan. Ou konprann? Bon, madam, rezon ki pouse m ap pwomennen chèche travay konsa, mwen menm, mwen se yon òfelen, mwen pa gen manman, m pa gen papa. Se avèk yon matant mwen mwen rete. Matant sa, se sèlman li menm m genyen nan bout fanmi an, paske tout fanmi m te mouri nan tranblemanndetè. Se sèl li menm sèlman ki te chape. Sa k fè li menm ki te chape, paske mwen menm avè l nou te nan lari ansanm, nou t al nan mache, epi lè ensidan an pase, tranblemanndetè a pase, tout moun yo te anndan kay yo mouri. Se nou de a sèlman k chape, donk se li ki reprezante ni manman m ni papa m kounye a. Se avè l m ap viv. Parapò ke matant la ap mal viv avè m, m oblije ap kite lekòl mwen pou m wè si m ka jwenn yon ti travay. Gade, jodi a la m ta sipoze ap konpoze lekòl, men tèlman bagay yo pa bon pou mwen, matant mwen te rive tonbe, tansyon jete l, m al kote l lopital la, l tèlman joure m, m tèlman fache, depi jodi a la m pran desizyon pou m ta kite lekòl pou m al dèyè travay pou m fè pou m ka fè mwayen m ede tèt mwen. Lòt ane lè lekòl ouvri pou m ka ale lekòl nòmal, pou m ka gen kay pou m rete, m fè tout bagay mwen pase. Si m ap travay, m ap ka anplwaye yon ti kòb pou m afème kay mwen pou m rete, epi m ap ka jwenn yon ti bagay tou pou m peye lekòl mwen. Se sa k koz m vin chache ti travay la nan men misye la. Men, direktè sa pa fasil menm non mesye. Oh! M sezi wi, jan misye pale avè m, m kouri sot deyò wi men. Woy, premye fwa m wè yon moun konsa. Waw, ti cheri m pap baw manti, sa vrèman touche m tou paske mwen menm manman m te mouri depi lè m gen 6 an. Papa m se Ozetazini m t ap viv, se avèk fanmi m t ap viv mwen menm Ayiti. Monchè, m wè anpil mizè wi. M wè anpil mizè. M t ap viv avèk yon matant mwen. Mari matant mwen menm rive vyole m. Sa vle di, M pa bezwen tou esplike w tout istwa yo non, pou m montre w ke m konprann ki doulè w ap sibi jodi a. Men sèl bagay pou kwè, kwè yon jou Bondye ap leve w atè a. Afè di w ap kite lekòl ou pral gen yon travay pou fè a, pa fè sa. Tounen lekòl ou, kontinye lekòl ou. Menm si w wè matant ou ap imilye w jodi a, matant ou ap gen bezwen. Dayè ou di tansyon jete matant ou li lopital. Gade pou wè byen, matant ou ap bezwen w wi. E m ap priye Bondye lè l ap bezwen w lan pou l bat pou l pa gentan twò ta pou li, pou l gentan repanti. E m ap di w sa, m pa konnen si sa ap deranje w. Mwen prè pou m ba w tout èd mwen, tout sipò m, pou fè nenpòt sa ou vle, paske mwen konn kisa w ap andire. M pa yon moun ki tèlman, m pa tèlman gen anpil bagay non, men si m ede w tou sa p ap deranje m. Ou konprann? Malgre m pa konn kiyès ou ye, moun isi Ayiti, lè w ede yo, sa konn tounen yon frèt pou ou demen. Paske yo toujou di, remèsi chyen an se kout baton. Gen moun lè w fin ede yo se yon gwo kout baton yo ba ou. Men m ap fè sa nan non Bondye. M prè pou m ede w. Si w santi w gen yon pwoblèm, gen yon bagay ou bezwen fè ou pa ka fè l, m pa di m ka ede w a 100 pou 100 ladan l non, men pèmèt vin kote m, m ap fè sa m ka fè pou ou, oke. M te swete ou kontinye ale lekòl ou ti cheri. José, mèsi anpil pou konpreyansyon w, mèsi anpil pou sajès ou, e mèsi anpil pou tout pwopozisyon w fè m yo. Men, fò m ka toujou al chèche travay la, paske, imajine w, matant mwen pa gen pitit. Men matant mwen, tansyon jete l kounye a, li paralize wi. Si m pa al chèche travay la matant mwen p ap ka, matant mwen p ap ka manje non si m kontinye al lekòl. Fò m ka ede matant mwen, menm si l t ap fè mechanste avè m, fò m ka ede li. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, m oblije chèche travay la kanmenm. Mwen pa gen pwoblèm, paske ou p ap ka ede m a 100 pou 100. Men pito ta ban m yon travay pito pou m jwenn yon, kòmsi m konnen m gen yon salè pa m k ap antre chak mwa oubyen chak 2 semèn pou m ka pran swen matant mwen avè l. Paske ou p ap ka ban mwen chak mwa, chak 2 semèn vre, men si se yon travay m genyen, m ap ka jwenn lajan an pou m fè tout sa m gen pou m fè. Ou konprann? Paske mwen menm, m pa ka wè fanmi m ap soufri non. Sa ka rive matant mwen pa renmen m, matant mwen pa ko konprann kòman m renmen l. Men m pa ka wè fanmi m k ap soufri. Wè ou menm cheri, ou se yon bon timoun tande, ou se yon bon timoun. M ap fè yon bèl jès avè w tande. Wè ou menm, e pa tout moun k ap gen kouraj ou, malgre tout maltrete matant ou ap maltrete w, epi w chwazi di sa pou li, ou di, si m ap ede w pou al lekòl la, matant ou p ap ka manje paske matant ou enfim yon kote. Se ou menm si w jwenn yon ti travay chak 2 semèn ou chak mwa w ap sanble yo pou met la pou li. Wè gen moun ki t ap pran opòtinite paske m ap ede yo, yo pa t ap mande travay. Men ou fè kalkil ou wè si w ap travay, chak 2 semèn m peye w oubyen chak mwa m peye w sa ap pi bon pou ou olye mwen menm m pa ta ka ba ou kòb chak 2 semèn chak mwa vre men si se travay w ap travay moun nan oblije peye w. Wè ou s on bon timoun. Wè mwen menm mari m mouri nan tranblemanndetè m pa t gentan gen pitit e mwen menm m pa bezwen mari ankò. M ap tou pran w m ap adopte w kòm pitit mwen tande. Epi m ap fè ou menm avè matant ou vin rete lakay mwen. M ap fè tout sa k nesesè ni pou ou ni pou matant ou alèd de ou menm. Paske ou se yon bon moun, ou gen bon kè. Si demen m ta leve, m ta tonbe, m gentan konnen ou menm, w ap ka pran swen m. Paske depi sou jan m wè matant ou, di m matant ou ap viv avè w la la, w ap ka viv, w ap ka fè byen pou mwen si m ta vin tonbe demen nan pi mal ke jan matant ou ye a. M apresye w. Mèsi anpil cheri pou jantiyès ou, fason ou ye fè m, m ap depanse tout sa m genyen nan ou menm pou m voye w rive kote w vle rive a nan lavi a. Franchman, apre Bondye, m vrèman apresye w cheri. Hey madam! Madam wi! Silvouplè m fè yon ti pale w. Oh! Gade kijan yon madanm soumoun mesye. Li ka kriye m hey hey madam se kòmsi yon moun li konnen deja. Oh! Gad kòman moun isi a ye. Hey papa m sezi wi. Fi a rete madam madam kòmsi yon moun li rekonèt deja. Moun pa rele moun konsa tande. M prale jwenn li m met nan bòl li m konn sa l genyen. Madanm eskizem wi madanm, silvouplè yon sèvis m tap mande w pou te rann mwen wi. Ou konnen kote m chita la, m pa ka leve pou kò m toutan se pa moun ki leve m m pa ka fè anyen, m pa ka mache. Yon ti bokit m tap fè w pran pou mwen devan la wi silvouplè pou m te ka fè yon ti pipi wi paske m pa ka leve kote m ye a non. M pa gen pyès moun ki pou fè sa ban mwen lopital la, mwen menm sèlman ki lopital la wi. Ou ka fè sa pou mwen silvouplè madanm, silvouplè Bondye a beni w. Oh! Gad kòman yon madanm eklere mesye, gad kòman yon madanm soumoun. Madanm, m te mennen w lopital, w ap di m konsa pou m al pran ti bokit ba ou pou w ka fè yon ti pise. W ap di m, ban m di w sa madanm, ou pa gen pitit? Si w pa gen pitit, se pa mwen menm ki fo milèt. Ou tande sa m ap di w la? Degaje w, chire dèyè w pou fè yon pitit madanm ki pou rann ou sèvis sa a. M p ap ka rann ou sèvis sa a. M twouve w trè frekan pèmèt pou w ta di m yon bagay konsa. O! Kiyès ou ye madanm? Gad kou madanm hey gad kou madanm detòryore mesye. Dam nan fè tansyon m moute m la wi. Madanm gade pa janm oze w avè m di m yon bagay konsa ok. Mwen pa fanmi w m pa konèt ou m pa zanmi w pa janm di m yon bagay konsa. Si w te fanmi m oubyen w te zanmi m te konèt ou m te ka fè yon bagay konsa pou ou men m pa rekonèt ou non madanm. Se kòmsi se yon chyen m wè w nan lopital la wi paske m pa konnen w non mwen menm. Rete! Oh! Nan kisa m pran la mezanmi? Hey! Oh! Men m rete m pran mesye. Eskize m wi madam si m deranje w pou sa m sou la. Eskize m papa. Pa bat mwen non manman m lan. Woy! Mezanmi! Hey! Moun pa mal pou pran moun fou nan peyi sa. Men, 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 gade nan kisa m pran non mezanmi. Oh, eskize m wi madam, eskize m madam si m deranje w, silvouplè. Pa ban mwen kò non madam. Oh, gade yon madanm mesye. Hey. Wè moun ki pa gen pitit nan lavi a. Chen miyò pase w. Gad bagay, gad kòman dam nan ap detrese bò tèt mwen wi Jezi.